Imajine w leve yon bon jou, ou anvi manje yon lazanya, ou gen tout bagay ou lakay ou, men w sèlman pa gen pat lazanya pou w kapab prepare l. Ebyen se sa menm mwen vin montre w jodi a, kòman ke ou kapab pwodui pwòp pat lazanya w lakay ou, epi pou fè lazanya kote ke tout fanmi an li menm li ap manje a kè kontan e ap santi yo an sekirite paske se ou menm ki prepare l pou fanmi an. Rete nan videyo sa avèk ti kras engredyan ke w genyen lakay ou, ebyen mwen pral montre w prepare pat lazanya pou tout yon fanmi manje ak kè kontan, kè poze pandan ke y ap byen manje. Nan yon kas, nan yon bòl oubyen yon pirèks, ou ka pran nenpòt sa w vle a, m ajoute 200 gram de farin oubyen ou kapab pran yon tas si w vle. Pou chak 100 gram w ap bezwen yon grenn ze. La m ajoute 2 grenn ze, m ajoute yon ti lwil epi m ajoute sèl mwen byen melanje yo. Lefè ke se 200 gram mwen ajoute, mwen mete 2 grenn ze, ok? Kounye kisa m ap fè mes amours, mwen byen melanje yo ansanm, fòk ou melanje l pou jiskaske farin nan, pat la l pa kole nan men w. Apre sa mwen mete l nan yon sachè, mwen mete l repoze pandan anviwon 1 è de tan. Oubyen ou ka kite l pou 30 minit. Apre sa, kisa m fè? Sou yon tapi mwen ajoute farin, mwen koupe pat mwen an an 2, epi kounye a m kòmanse woule l. M ap pase woulo sou li, woule l, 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 pou m kapab vin fè lè w ap woule l, w ap woule l monte desann epi agoch adwat, ok? Kounye a mwen pran yon pirèks sou mwen, ou gen dwa pran yon lòt bagay ki kare oubyen sa pral depan de fòm ke w vle ba li an, ou depoze l sou pat la pou kapab pran mezi lan pou koupe l. Donk, ok? Ebyen, vwala mes amours, mwen koupe pat lazanya m nan. Ou menm ou gen dwa fè l pi long ke sa, ou gen dwa fè l pi, ou koupe l ti long, epi ou pa koupe l laj konsa. Mwen menm mwen fè pa m nan konsa. Se vre ke yo pa fin dwat, men sa ki enpòtan se koupe l. Epi la, mes amours, mwen mete dlo m nan nan dife pou m al bouyi lazanya m nan, pou m al kwit li. Mwen mete dlo, mwen mete sèl, mwen met lay, mwen mete yon ti lwil ladan l ki vrèman enpòtan pou li pa kole. Epi mwen ajoute sèl. Kounye a, pandan m kite lazanya m nan, dlo m nan ap bouyi pou m al mete l, epi nan yon kastwòl, mwen ajoute lay, mwen ajoute zonyon, mwen ajoute tomat. Ebyen mes amours, kounye a, mwen melanje yo. La, mwen pral fè fas poulè m nan pou lazanya m nan, ok? Donk kounye a, apre ke chalè a fin bat yo, ebyen mwen mete kawòt mwen an avèk pwavwon m nan, mwen mete ladan l, epi m ap byen melanje l. Apre ke mwen fin melanje yo, mes amours, la m ajoute paprika, mwen ajoute poud pwav, mwen ajoute poud jenjanm. Ou menm ou kapab ajoute epis ke w konn itilize lè w ap fè fas. Mwen menm se sa yo m te itilize pou fas mwen an. Epi mwen byen melanje yo ansanm pou epis mwen an kapab rantre ladan yo. Apre m fini la, mwen te gen vyann poul sa, sa e desfiado, ki te kwit deja. Li bouyi epi mwen nèk blende l, ok? L ap pran tan pou m dechifre l epi l ap twò dlo. Mwen mikse l nan yon ti miksè epi l vin konsa. Epi la mwen ajoute molio de tomate oubyen sòs extracto de tomate. Si w pa gen extracto de tomate la, w ap jis pran tomat ou met bouyi avèk ti zonyon epi w blende yo ansanm, epi ou gentan genyen l, ok? Epi kounye a m ap byen, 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 byen melanje yo ansanm, byen melanje yo ansanm. Mwen pa bezwen l twò dlo. Men si w pa gen poul tou, ou kapab fè l avèk vyann moulen, ou kapab fè l ansanm avèk ton, ou kapab fè l avèk nenpòt sa w vle a, nenpòt sa w gen an, nenpòt vyann ou gen an, ou kapab fè fas la avè l. La fas mwen li menm li deja prè, mwen kite l sou dife a toujou men li deja prè. Nan yon lòt ti chodyè, mwen ajoute lwil e bè, mwen mete lay, mwen mete zonyon, epi apre kwa, mwen ajoute, pandan dlo m nan ap bouyi, m al met pat lazanya m nan bouyi epi mwen ajoute yon kiyè edmi farin. Epi apre kwa, mwen ajoute lèt ladan l, mwen byen, byen, byen delye l, byen delye l pou sa, pou bechamèl mwen, mwen pa bezwen l twò dlo. Si w vle, mwen ajoute sèl, mwen ajoute poud pwav, e pa pwav non, poud kanèl oubyen ou kapab mete miskad. Donk, si w vle w kapab koule l ou retire ma zonyon an. Kounye a mwen prale, lazanya m nan fin bouyi li kwit, donk fas mwen an prè, kounye a mwen pase a montaj la. Anba pirèks la, mwen ajoute fas poul mwen, mwen mete yon ti bechamèl, epi mwen kòmanse ajoute pat mwen an. Mwen mete yon premye kouch, mwen mete yon dezyèm kouch, epi m ap mete lòt pat sou li ankò. Pou pat nou an, pou gwosè a, nou kapab fè l pi fen toujou. Nou ka pase woulo a sou li pou l fè l pi fen, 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 pou l tèlman fen. Donk ou wè l, pou kòmsi w ap tou pare, ou wè pa dèyè a transparan. Donk ou ka fè l konsa, mwen m te fè pa m yo nan gwosè sa yo, yon ti jan parèt près, men ou menm ou kapab fè l pi fen ke sa, ok? N ap wè la mwen byen ranje yo, mwen mete lòt toujou sou yo, bechamèl, mwen mete pat ankò sou li, mwen fè de swit an swit pou jiskaske mwen fini, mes amours, mwen ajoute, sa se dènyè kouch la li ye anlè tèt lan, m ap ajoute yon ti vyann sou li. Ok, m ap ajoute fas mwen an ke m te fè a. Pa bliye m di nou, nou ka fè fas avèk nenpòt sa ke nou vle. Epi apre kwa, mwen fini avèk anlè tèt lan la. Epi mwen pral ajoute fwomaj sou li. Epi m ap mete l nan fou 180 degre. Epi anviwon 40 a 45 minit, fou m nan ap chofe. Mes amours, donk, nou pral wè rezilta m nan apre ke mwen fin mete l nan fou epi mwen retire l la, mwen rape l. Ou menm tou ou gen dwa achte fwomaj lan tou rape. Pou moun ki toujou ap mande ki kalite fwomaj mwen itilize, ou ka itilize nenpòt fwomaj ou vle. Paske non yo isi a li diferan avèk non Ayiti an. Donk ba ou non isi an, donk li pral koze pwoblèm pou ou paske li pa gen menm non. Vwala mes amours, l al nan fou epi apre c'est prêt. Deja prè, trè bèl, trè santi bon, wouch. Tèlman delisye, se yon bagay apa. Ebyen ti nounous Widoo yo, mwen vle ke nan kwizin nou, non sèlman nou gen amou nan kwizin, plis lanmou pou kwizin nou, alò pou moun ki te deja gen lanmou pou li, epi pou n pote touch espesyal, pou n pa depan, gon seri de bagay pou n pa depan de yo menm. Imajine w si makèt fèmen, donk, woy, m ta pral fè yon ti lazanya la, makèt la fèmen, mwen pa ka fè l. Anivèsè ti pitit ou an, ou bezwen, ou tèlman gentan depanse kòb, ou bliye achte lazanya, woy, m pa gen lòt kòb ankò non, pou al mande papi an, cheri, èske w konnen m te gen yon lazanya pou m te fè pou anivèsè bebe, men m pa gen kòb nan men m ankò non, vwala nèg la gen dwa pa gen kòb nan men l. Men avèk pwòp sa w gen nan kwizin ou cheri, w ap fè tout sa w vle, ou se rèn, ou se wa avèk sa w gen nan kwizin ou, ebyen ou pran yo ou mete yo ansanm pou w kapab fè yon lòt bagay. Ebyen mes amours, sa se lazanya m nan jan nou ap gade la ki gentan prè. Donk kote ke mwen pral manje avèk fanmi an, donk tout moun an gete, tout moun trè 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 kontan paske yo pral manje yon bagay ke se mwen menm ki prepare l avèk pwòp men m. Ok, n ap gade la, tout sa k ladann se mwen k prepare l, fas mwen se mwen k prepare l, bechamèl lan se mwen k prepare l, epi pat lazanya ankò se wololoy se mwen k prepare l. Donk gen de fason ou ka prepare pat lan. Ou kapab pa mete ni lwil ladann ni sèl, ou nèk sèlman bat li a ze an, oubyen tou kapab fè l jan w wè m fè l lan. Ebyen, mes amours, moman an rive pou m kapab salye moun espesyal mwen yo. M ap salye jodi a Duperval Stéphanie k ap koute m Okap Ayiti epi Jean Guerline Ilus Ayiti. A la prochèn pou yon lòt videyo.